Oyè, oyè, m tounen lan kay la. M ap voye yon gran respè pou nèg Ba Dèlma yo, ou konprann, dènye bout anba. M ap voye yon respè pou nèg Lasalin, Solèy, ou konprann, Solino, Site Katon, ou konprann, nèg Dèlma, nèg Petyonvil, e tout Rastafari yo, ou konprann, tout nèg, ou konprann, ki rele blood, tout nèg ki e blood, ou konprann sa m di w la. M pa voye respè pou fake blood non, ou konprann, pou fake blood, ou konprann, pou nèg k ap vòlè peyi. M pa voye respè pou nèg sa yo non, mwen menm, ou konprann. M voye respè pou nèg k ap konbat krim anndan peyi m. Ou konprann, respè m voye pou nèg sa yo, ou konprann sa m di w la. Respè, respè a tout mafya. Ou konprann, tout mafya. Dèlma, Dèlma for life, Petyonvil, Kwadèboukè, Kwadèmousyon, ou konprann, tout lòt nèg yo, tout respè yo, tout djadja yo. Ou konprann. Yeah, m salye tout nèg sa yo, ou konnen sa se bleu et rouge, ki signifie Haïti, la plus belle des Antilles. Konprann? Konnen nou pa gen la plus belle des Antilles ankò, mezanmi. Nou konnen nou gen la poubelle des Antilles. La poubelle des Antilles. E li nou gen kounye a. Konprann? M ap manje bonè a byen, konprann? Konprann sa m di nou an, pase mwen, m pa plen nou la, m pa plen nou ak bèl pawòl. M konnen gen nèg ki p ap renmen pawòl sa yo. An nou tande. An nou tande. Fin tande bèl mizik, tande yon son nan mizik sa, apre sa, m ap lage sou nou, konprann? Yeah! Wè sa! Papa! Yeah! Notre père qui est, yeah, man. Konprann? N ap tande mizik sa, mizik la ap woule anba pawòl mwen an, konprann? Mizik la ap woule tou piti, lejèman anba pawòl yo. M ap tounen. Nan yon kous eleksyon an 2014, non 2015, nan yon kous dezyèm tou te gen Jovenel Moïse, Maryse Narcisse, Lavalas. Ooh, gad yon pwoblèm mesye, gad yon pwoblèm. Bagay la rèd. Konprann? Gon lòt enbesil ankò ki di konsa li pral kreye medsen nan 2 zan. M pa byen site non l. On enbesil. M bezwen konnen misye e medsen fèy misye pral kreye an 2 zan, e swa si se medsen ki pou trete maladi lè ti popilasyon an bezwen travay, lè popilasyon an bezwen edikasyon. On peyi ki pa gen edikasyon, nou gen pou pi fò nan popilasyon ki analfabèt, ki enbesil, ki sòt, se kraze brize voye ale, kraze brize voye ale. Gouvèlman ap vòlè, pa gen moun, pa gen youn ki di a, ann met gouvèlman sa ki te vòlè, ki te kraze peyi a nan prizon. Pa gen youn. Kou se on ti malere ki fè on bagay, Oh, pèn a mò, li gentan la pou 5 an prizon. Ou konprann? Nou gon Ayiti men ki te resan. Tout apre de depa Jean Claude. Ayiti te bèl wi. Ayiti te toujou rete la plus belle des Antilles wi. Kounye a Ayiti gen la poubelle, la poubelle des Antilles. Konprann? Demokrasi nan mitan yon pèp analfabèt. Yo se pi gwo krim nèg yo fè Ayiti. Pi gwo krim nèg yo fè Ayiti. Aristide pran 2 manda. 2 manda, li pa fè anyen pou Ayiti. Preval pran 2 manda, li pa fè anyen pou Ayiti. Hein? Nou te gen Boniface, sa bon, pi bon vòlè. Boniface vann tout bagay peyi a. Konprann? Sou Latòti, bon, menm radòt. Konprann sa m di w la? Radòt. Kiyès ankò nou te gen? Nou gen lòt ankò. Menm radòt. Ayiti ap resevwa èd, resevwa, resevwa. Bon, Ayiti gèlè, bon, m pa konn sa se. Ayiti pi mal. Bon sa pou m tap di a m pap di l. Pase la pa yon bagay pou m tap di betiz ou konprann. Ayiti pi mal ke yon ke m ta di yon tou. Ayiti genlè gon tou lage yap lage bagay pou Ayiti. Yap lage bagay pou Ayiti epi chak lè yo lage epi tou a pa janm tou a pa janm refize ou konprann swa se pran pran mete mete mete. Mete yap mete tou a pa janm plen. E konsa Ayiti ye ou konprann. Gouvènman 2000. Mezanmi 2010, 12 janvye, 12 janvye 2010, tranbleman de tè pase, gen yon òganizasyon ki rele JP, nan klèb gòlf la, JP, man, malgre JP vòlè peyi a tou, òganizasyon vòlè peyi a tou, men gouvènman pli vòlè, ou konprann, se fè manje, fè, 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 fè lajan, bay pèp la manje, pè ba pèp la, bay pèp la manje, dlo, manje, manje. Pèp la toujou nan menm ap pede mande. Ayiti toujou renmen mande. M pa konn sa k fè Ayiti konsa. M pa konn si se lendepandans nou nou pran mal, e swa si, men swa si se yon mal yo fè nou, m pa konn pou kisa pase Ayiti li twò bonè. Bon pou mwen, bon mwen m wè li te twò bonè pou Ayiti, pou Ayiti te gen lendepandans. Pase m wè, nou gen lendepandans e pòv nou pi pòv. Nou toujou nan esklav. Konprann? Se Etazini, Etazini k ap mande, Lafrans k ap mande, ou konprann? E Kanada k ap mande. Kanada di agoch, Ayiti agoch. Lafrans di adwat, Ayiti adwat. Etazini di devan, Ayiti devan. E konsa bagay la ye, ou konprann? Konsa l ye. Pa gon nèg ki pou di, a, li lè li tan pou sa sispann. Pase tout nèg vle pou met men. Tout nèg vle. Ou konprann? 2015, 2015, Moïse Jean Charles fè yon gwo manifestasyon nan Petyonvil, kraze brize, kraze biznis moun. 2015, pa gen moun ki di anyen, pa moun di Moïse Jean Charles kraze peyi sa, ann bloke manda misye. Li pa, li pa, li ap pran 2 zan, li pa pale de politik nan peyi a. Pa gen moun ki di l, konprann? Pa gen moun ki di l. Nou pa gen dirijan. Konprann? Ann tande mizik la ankò. Tande, tande, tande sa. Tande. Han! Wi. Kote, kote magazen leta pou ti machann yo? Pa gen magazen leta ankò. Paske nèg sa yo plis ap travay pou enterè yo. Nèg yo p ap travay pou enterè ti malere. Èske nou konprann? Tout nèg se pou enterè y ap travay, yo pa travay youn pou enterè ti malere non. Anmwey. Nèg la fin lekòl li pa ka travay. Nèg yo pa kreye travay. Angiz yo kreye travay, e kraze y ap kraze, e kraze y ap kraze peyi. Konprann? Y ap kraze peyi, y ap fèmen pòt travay. Konprann sa m di w la? An nou tande ankò. Wi, gon lòt pwoblèm. Men pi gwo pwoblèm Ayiti genyen. E pa pwoblèm tankou lè aletranje. Ou konprann? Pi gwo pwoblèm Ayiti. Nèg la, nèg la sot an pwovens, li gen tè pou l travay. Bon, nèg la gon bèl vi, la bèl vi andeyò. Nèg la sot Jakmèl, sot Jeremi, Lagonav, Latibonit, vin, la vin Pòtoprens pou li vin vann dlo. Sa vle di li kite paske li pa gon, li paske pa gon dirijan vre ki pou di a man. An nou ede, an nou ede ti peyizan sa non pou l travay pi byen, pou pwodiksyon nasyonal la ka genyen, ka byen, ka byen leve. Konprann? An nou jere pwodiksyon nasyonal nou. Pa gen moun ki jere pwodiksyon nasyonal, paske tout ti, tout, tout ti, tout machann, tout nèg ki sot pon vin Ayiti vin vann dlo paske nèg yo, paske yo pa gen moun ki k ap ankadre yo, ki jere pwodiksyon nasyonal nou. Èske nou konprann? Yo oblije kite peyi yo. Konprann? Yo oblije kite peyi yo pou yo, yo oblije kite Leyogàn, Lagonav, Latibonit. La, Leyogàn ba nou bon kann. Kann ka fè bon sik. Hein? Nou gen Jeremi k ap pouse nou bon diri, k ap pouse nou bon bagay. Kot, kot, kot pwodiksyon nasyonal la? Pa gen youn nan nèg sa yo ki vle jere pwodiksyon nasyonal nou.